Gon lè, li pa t gen yon k ap kòmande lavi li, men li deside pou l al batize. E dyab la pa ka rete la, se dyab la k tonbe la, l tou ale. Malerezman, li te pote dyab la nan lavi li, li tonbe ansanm avèk demon an. E Seyè, mwen di w mèsi dèske w delivre l. Nan non Jezikri de Nazarèt, nou kòmande kèlkeswa kantite demon ki te nan li, kèlkeswa non, kèlkeswa lejyon, kèlkeswa rezon nati yo ki te nan kò li, nou kòmande o non de Jezi. Lage, lage l. O non de Jezi. Kòmandan tounen! O non de Jezi! Tounen ban mwen! Amen. O non de Jezi! Kèlkeswa kantite yo ye, kèlkeswa nati yo, kèlkeswa misyon yo, kèlkeswa kote yo soti a, nan non Jezi, m kòmande tout demon ale kite kò sa. Ale ak tout sa nou te pote nan vi li. Tout demon ale, rete la. Tout demon ale, e demon pou ale. Demon yo m kòmande ale. Kèlkeswa rezon k fè yo te nan kò sa. O non de Jezi, m sezi lisans yo, m kòmande ale ak tout sa yo te pote nan kò sa. Li libète pou li o non de Jezi. Li pa madanm ou ankò. Li vle Jezi kounye a. Li vle Jezi. Li pa madanm ou ankò. M divòse w avè l. M retire tout bag ou te met nan dwèt ou. M retire tout bag ou te met nan dwèt ou. Mwen chire ak maryaj la. Mwen divòse l o non de Jezi. Dezòmè, li la pou l sèvi Bondye. Okenn dyab pa gen dwa sou li ankò. E m kòmande yo ak tout fatra dyab yo, ak tout dyab yo ale o non de Jezi. Kounye a m kòmande ale. Aklame Jezi k delivre. Jezi beni w. Jezi beni w. Kòman ou rele? Rosedaline. Leve non. Repete apre m. Mèsi Bondye pou Jezi ou ban mwen, pou delivrans mwen. Mèsi paske ou delivre mwen. Mèsi anpil Papa Bondye. Mwen konfese Jezi se Seyè mwen ak Sovè mwen. A la glwa di Dye le Pè. Mwen kwè Jezi te mouri. Apre 3 jou, Bondye leve l anba lanmò. Mwen se pitit Bondye. Paske m konfese Jezi se Seyè mwen. Peche, dyab, demon, maladi, lanmò, lanfè, povrete, lamizè, lanfè, yo tout pa gen pouvwa sou mwen. Paske mwen bay Jezi lavi mwen. E m ap batize jodi a. Pou m di dyab la klè, mwen mouri ak Jezi, m ap resisite avè l. Amèn. Amèn. Di Seyè Bondye, souple Papa Bondye, depi jodi a, si m fè w yon bagay, antanke pitit ou, regle sa avè m. Ou menm, pa kite dyab posede m ankò. Korije m jan w vle, men m pa annafè ak dyab. O non de Jezi. Amèn. Seyè, m di w mèsi pou li. Mèsi pou jan w delike ya ba sa ma ba koto ko yebeke. Yerebeke taka sa o keke ba ki kuto ko si yekete. Machala ba kata ko ya kote ki si kiti kouya. Mèsi pou jan w delivre l, Jezi. Mèsi anpil pou san w ki te koule a, ki pa janm pèdi pwisans. Mèsi anpil paske w delivre l, ou delivre l nèt. E okenn dyab p ap ka posede l ankò o non de Jezi. Se fini nan kò sa a, se tanp Sentespri a l ye, se tanp Jezi l ye. Dyab p ap ka posede kò sa ankò o non de Jezi. Amen. Frape men nou pou Jezi. E nou mande o non de Jezi, pa gon moun la k dwe batize ak demon. Pa batize moun ak demon. M pa pran lajan nan men nou. M pa fè nou peye, pa vre? Yo fè nou peye? Non, nou pa peye anyen. Se ke e pa lajan nou vin fè. Sa fè Jezi n ap regle la. E m di Bondye mèsi k delivre l. Ou tande? Dyab la di e madanm li l te ye. Li ka pa t menm konnen menm. Men sèlman nan sonj te konn w ap fè sèks ak moun. Wi, tankou yè swa m wè yon fi ki di m, m wè kòmsi li pran fòm madan Ti Sima, li di m konn vini m priye pou ou. Epi pandan m ap apwoche, li di konsa, kouche. Epi pandan m kouche, l kouche avè m, epi depi m leve, m santi yon gwo doulè anba ti vant mwen. Ou tande sa dyab la fè l yè swa? Yè swa dyab la te vini priye pou li. Li pran fòm yon sèvant, vizaj yon sèvant. Epi li di, vini ban m priye pou ou. Lè l ale, se kou dyab la di l kouche. Dam nan di l kouche, kouche avè l. Demon yo, yo lesbyèn. Yo nan tout zak. E sa k fè yo pa klè. E sa k fè devan sèvitè Bondye ou p ap ka kanpe. E ni devan Bondye a tou, paske Bondye a te la deja. Nou bezwen yon sèvitè k pot Bondye a. Dyab la pa ka kanpe a, san kwa dyab la ka toujou kanpe. E dezòmè sa p ap pase ankò, tande. Nan kò sa a dyab la te fin kouche, li fin kouche nèt. Sa k te pase, l pase. Ke rès la pou Jezi. Amen. Seyè nou di w mèsi paske ou pral akonpli sa Jezi di. E nan jan dyab la fache a fè n santi n ap regle yon bagay serye. E nou santi Bondye la. Mèsi Bondye paske lè nou kòmande demon yo obeyi nan non Jezi. Men mèsi paske non nou ekri nan liv lavi a. Mèsi pou chak moun ki la ki swaf batize ki poko ka batize, kondisyon yo poko oke. M ap mande w Pè Sen ede yo pou yo pran desizyon fèm pou tout bagay ranje pou yo batize o non de Jezi. E n ap mande w akonpanye nou nan dlo a o non de Jezi pou tout bagay pase trè byen. Batèm Jezi a e li nou vle fè la a. Sa Jezi te di pou n fè a e li nou vin fè. O non de Jezi. Genyen yon sous tou plen ak san. Nou k ap batize. Lòt moun yo kapab avanse bò dlo a. A pechè yo ki benyen ladan soti san tache pi. O soti san tache pi. Soti san tache pi. A pechè yo ki benyen ladan soti san tache pi. Volè a ki t ape mouri, li te rejwi jou sa. E nanm mwen ki koupab kon li, jwenn padon nan sous la. Alelouya, jwenn padon nan sous la. Ah, jwenn padon nan sous la. Ah, e nanm mwen ki koupab kon li, jwenn padon nan sous la. Depi Sovè, Jou klè e tout legliz Bondye rejwi nan delivrans. Rejwi nan delivrans. Rejwi nan delivrans. Ke tout legliz Bondye rejwi nan delivrans. Sovè m san ou, Sovè m san ou, ki te koule pa janm pèdi Silvouplè, ke tout legliz Bondye Ou menm m ap batize avè w. Rejwi nan delivrans, oh, rejwi nan delivrans. Oh wi, jou klè, jou klè, ke tout legliz Bondye rejwi. Lòt kretyen yo kapab avanse, lòt moun yo twò lwen. Depi mwen te wè toumante, mwen te pran sali. Amou va chante san rete, jouk lè ma va mouri. Jouk lè ma va mouri. Jouk lè ma va mouri. Amou ma chante san rete, jouk lè ma va mouri. San ou ki te koule pa janm pèdi pisans. Jouk lè ke tout legliz Bondye rejwi nan delivrans. Alelouya. Rejwi nan delivrans. Rejwi nan delivrans. Ke tout legliz Bondye rejwi nan delivrans. Ann di mèsi Seyè. Mèsi Senyè. Matthieu 28, versets 16 à 20. Les 11 disciples allèrent en Galilée, sur la montagne que Jésus leur avait désignée. Quand ils le virent, ils se prosternèrent devant lui. Mais quelques-uns eurent des doutes. Jésus s'approchant, Jésus s'étant approché, leur parla ainsi. Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Amen. Seyè, nou ba w, nou di w mèsi. Jezi, nou di w mèsi paske pawòl ou pa chanje. Les années passent, nos amis changent, mais ta parole reste la même. Seigneur, mèsi pou chak moun ki la, chak moun k ap gade, chak moun ki konekte, nan kèlkeswa kote yo konekte. Mèsi pou bèl mèvèy ou yo ki toujou ap manifeste. Nan Mak 16, nan dènye vèsè yo, li te di, Lesenyè te avèk yo ap konfime lapawòl pa dè mirak. Maten an ankò, ou gentan konfime. Ou kwè Jezi avèk ou, ou kwè nan Jezi pou sove w, ou kwè w ka viv san peche, dans la puissance du Saint-Esprit. E ou kwè Jezi ap vin chèche w, ou se, n ap batize w au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Alelouya! Akonpanye li, mennen l ale. Li resevwa pisans la. Alelouya! Alelouya! Frè sa se alelouya l di. E pa tonbe l tonbe. Glwa pou Jezi. Alelouya! Amèn, amèn. Chante donk, adore le Seyè. Adore! Ah, ah, il s'est passé. Ou kwè ke Jezi vin chèche w? Si se nou batize w o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Nou pitit Bondye k ap vin batize. Men Jezi, men yon pitit Bondye ki pa gen fot nan li. Men yon pitit Abraram ki pa gen fot nan li. Jezi beni. Ou kwè Jezi te mouri? Se nan plas ou li te mouri akoz peche w yo. Ou kwè Bondye te resisite l apre 3 jou? Ou kwè l ap viv kounye a? Ou kwè si Jezi ap mennen lavi w ka viv san peche? Ou kwè gen yon Sentespri? Ou kwè Jezi gen pou vin chache w? Sur ce, mwen batize w o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Amèn, amèn. E syèl la ouvè, ke Sentespri a vin sou lavi w. Adore le Seigneur. Adore moun k ap fè videyo yo. Chante, chante, chante. Kote pitit Bondye yo, pitit legliz la. Ey, fè mesye sa ki bay nan tèt la. Ey, respè pou Jezi. Check it out. Sèvitè de Dye. Jezi beni w. Ou kwè Jezi te mouri pou ou. Ou kwè apre 3 jou Bondye leve l anba lanmò. E ou kwè l ap viv kounye a. Ou kwè Jezi ap viv nan ou kounye a? Ou kwè ou ka viv san peche? E ou kwè ke se Jezi ki pou chèche w? Ou kwè ou ka viv dans la puissance du Saint-Esprit? Ou konnen ke Sentespri a egziste? Sur ce, nou batize w o non du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Je ne sais pas moi-même, je ne sais pas. Onksyon entèpretasyon ou pa sezi, m pa konn sa l ap di la, men li ap pale an lang. Li leve nan dlo a ranpli, l ap pale an lang. Adore le Seigneur! Adore Jésus! Jezi beni w. Mwen di Bondye mèsi pou lavi ou dakò bay Jezi mennen. Ou kwè ke Jezi te mouri nan plas ou akoz peche w yo. E ou kwè osi apre 3 jou. Ou kwè l ap viv kounye a. Ou kwè si Jezi ap mennen lavi ou ka viv san peche? Ou kwè si Jezi ap mennen lavi w, si Jezi nan lavi w, ou kwè w ka gen viktwa sou peche? Ok, wi. Èske w kwè gen Sentespri? Ou kwè Jezi te vin chèche tout moun pa yo? E ou kwè w ap ladan l? Mesye, nou batize w o non de Jezi. Chantez la gloire de Dieu. Bondye beni w. Ou kwè Jezi te mouri? Apre 3 jou, Bondye leve l anba lanmò. E ou kwè ke Jezi gen pou vin chèche w? Ou kwè gen Sentespri? Hein? Ou kwè si Jezi nan lavi w, bagay lontan yo pase? Tout bagay vini tou nèf. E ke o non de Jezi sou deklarasyon sa yo, nou batize w o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Amèn. O non de Jezi. Jezi beni w. A chak sa manifestasyon. Ranje rad li, ranje rad li pou li. Ranje pou li. Desann kò sa, di sèvitè. Lajwa vini sou lavi li. Sentespri a vini e li kriye pou jou sa ki va make tout rès vi li. Otè a di, C'est un jour nouveau qui se lève, qui doit durer l'éternité. C'est un jour nouveau qui se lève, qui doit durer l'éternité. Rete sa nan men. Chante, chante, chante. Jezi beni. Mwen kontan w ap batize. Mwen kontan sa. E nou bay Bondye glwa pou ou paske ou dakò pou akonpli sa Bondye vle. Èske ou kwè Jezi te mouri? E ou kwè se pou ou li te mouri akoz peche ou yo? Men èske ou kwè Bondye te resisite l anba lanmò apre 3 jou? Èske ou kwè l ap viv kounye a adwat Papa li? Ou kwè ke gen yon Sentespri? Ou kwè ke si Jezi ap mennen lavi ou, ou ka viv yon lòt vi, yon vi chanje, ou ka gen viktwa sou peche? Sur ce, m ap batize w au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et recevez l'Esprit. Amen. Ou kwè Jezi te mouri, di pou mwen. Ou kwè ke Bondye te resisite l anba lanmò? Amen. E ou kwè l ap viv kounye a? Ou kwè gon Sentespri? Ou vle Sentespri? E ou kwè Jezi te vin chèche w? Si se nou batize w o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Ale viv lavi de Dye. Amen. Chante, chante. Jezi beni w. Mwen kontan pou mwen batize. Ou kwè Jezi te vini sou latè li viv? Ou kwè li mouri nan plas ou? Ou kwè apre 3 jou Bondye resisite l anba lanmò? Ou kwè Jezi gen pou tounen vin chèche w? Ou kwè gen yon Sentespri? Ou kwè Sentespri sa a kapab mennen vi w? Ou kapab viv san peche? Ou kapab viv san peche? Ou kwè l? Si se m ap batize w o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Yes. Li resevwa Sentespri atè. Ou menm jan la sot nan dlo a. Alelouya! Adorez le Seigneur. Chantez la gloire de Dieu. Oh, m ap mouri. Amen. Ou kwè Jezi te mouri? Li te mouri pou nou, li te kab fè sove nou. Oh la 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 la. Ou kwè l resisite tou? Ou kwè l ap viv kounye a? Ou kwè l gen pou vin chèche w? Amen. Ou kwè nan Sentespri a? Tout bagay. Amen. Ou kwè ou ka viv kounye a san peche? La jiska lafen. Ou ka viv san peche kounye a? Wi. Amen. Au nom de Jésus, nou batize w au nom du Père, au nom du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Alléluia. Jésus béni. Ou renmen Jezi anpil? Ou kwè Jezi te mouri nan plas ou? Apre 3 jou, Bondye leve l anba lanmò? E ou kwè l ap viv kounye a, adwat Papa li, nan tout sa pwoteksyon? Èske ou kwè ou ka viv san peche? Si Sentespri a mennen lavi w, ou kwè Jezi gen pou vin chèche w? Kwè nan Sentespri a? Si se nan. Amen, amen. Jezi beni w, jèn gason. Ou kwè Jezi te mouri? Ou kwè apre 3 jou Bondye te leve l anba lanmò? E ou kwè l ap viv kounye a, adwat Papa li? Ou kwè l gen pou vin chèche w? Ou kwè si Jezi nan lavi w, ou ka gen viktwa sou peche? Ou kwè nan Sentespri a? Yo pale w de Sentespri? Ou kwè Sentespri a ka vin nan lavi w? Ou kwè l ka ranpli w? Si se nou batize w o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Alelouya, alelouya! Alelouya, alelouya! Alelouya, alelouya! Alelouya! Bondye beni w, Bondye beni w. Alelouya, alelouya! Amen, amen, amen. Alelouya, alelouya! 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 Akonpaye l, akonpaye l. Pou l ale, pou l ale. Alelouya! Lapè. Alelouya! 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 Adorez le Seigneur pour ses merveilles. Bondye beni w. Kòman w ye? Ou kwè Jezi te mouri nan plas ou akoz peche w yo? Ou kwè ke l ap viv kounye a? Ou kwè Bondye te resisite l anba lanmò? Ou kwè l ap viv kounye a? Ou kwè kounye a Jezi ap viv nan ou? Ou kwè Sentespri, nan Sentespri a? Ou konnen Jezi gen pou vin chèche w, ou kwè sa? Hein? Si se n ap batize o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Resevez le don du Saint-Esprit. Amen, amen. Gloire à Jésus. Ou kwè Jezi te mouri pou ou? Nan plas ou li te mouri. Li ki inosan te mouri nan plas ou. Ou kwè apre 3 jou Bondye te leve l anba lanmò? Ou kwè l ap viv kounye a nan Papa l? Ou kwè l gen pou vin chèche w? Ou kwè w ka viv san peche? Ou pa kwè si Jezi avè w ka viv san peche? Hein? Si Jezi nan lavi w, èske ou kwè w ka viv san peche? Ou kwè nan Sentespri a? O non di Pè, di Fis e di Sentespri. Batize. Alléluia. Amen. D'eau et d'esprit. Gloire à Dieu. D'eau et d'esprit. Batize d'eau et d'esprit. Amen. Pèsonn pa ka fè pati wayòm Bondye a si li pa né d'eau et d'esprit. Selon la parole de Jésus. Amen. Alléluia. Gloire à Jésus. Amen, amen. Alléluia. Yerebobobo sa. Bababa. Tarabauta. Yerebobobo sa. Amen. Gloire à Jésus. Yerebosa kata bababa ita. Fòs pou kapab viv nan semèn sa. Men pa bliye pwofesi sa. Bondye gen pou leve w nan diyite. Men nan okay, se pa nan fanmi w non. Nan okay. Yo te sou mwen. Menm si w wè moun ap goumen pou vwayaje, si w ale vizite, pa ret laba. Se isit Bondye ap leve. Amen. Se Ayiti Bondye gen plan pou ou, se Okay. Se la l ap leve w la. La. Li gon djab li bezwen gen yon bagay avè l, l ap leve w la. Menm si w ta vwayaje, retounen la. Se la w abite. Ou kwè Jezi te mouri nan plas ou? Ou kwè apre 3 jou Bondye resisite l anba lanmò? Men ou kwè l ap viv kounye a dwèt papa li? Ou kwè kounye a l vin ap viv nan ou osi? Ou kwè Sentespri a te vini? Ou kwè Jezi ap vin chèche w? Si se nou batize w o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Resevwe Lespri Bondye. Alelouya. Allez vivre dans la puissance de l'Esprit. Allez expérimenter la merveille. Kaya baba sete. Kaya baba kinto kose lebe. Allez kaya bashata olebe. Expérimenter les merveilles. Baba kote. Les merveilles de Dieu. Alelouya. Benediksyon pou jenerasyon sa ki wè bagay sa yo. Amen. Benediksyon pou jenerasyon sa k ap viv bagay sa yo. Yon tan espesyal pou lavi. Yon pwofesi la sou lavi. Amen. Adorez donc le Seigneur. Adorez le Seigneur. Ah, ah, ah. Jezi beni. Ou kwè Jezi te vin sou latè? Ou kwè l te mouri akoz peche w yo? Ou kwè ke apre 3 jou Bondye te resisite l anba lanmò? Ou kwè l ap viv kounye a, adwat Papa li? Ou kwè l gen pou tounen vin chèche w? Èske w kwè si Jezi ap mennen lavi w, ou ka viv san peche? Ou kwè nan Sentespri a? Ou tande pale de Sentespri? Ou vle viv li osi? Ah, batize o non di Pè, di Fis, di Sentespri. Amen. Allez expérimenter les merveilles de Dieu. Amen. Chante, chante. Jezi beni. Ou kwè Jezi te mouri nan plas ou? Ou kwè apre 3 jou Bondye te resisite l anba lanmò? Ou kwè l ap viv kounye a dwat Papa li? Èske ou kwè Jezi gen pou vin chèche w? Ou kwè nan Sentespri a? Si se nou batize w o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Ke Lespri de Dye desann sou lavi w. Ale eksperimante les merveilles, la puissance et la gloire de Dieu. Au nom de Jésus. E n ap di zanmi entènèt yo, n ap planifye batèm pou Sendomeng. Tout moun nan lòt peyi ki pa ka vin, ki pè vin Ayiti yo, nou prale laba Sendomeng. Tout moun ki t ap viv kondisyon lavi l pa t oke. Li dakò kounye a pou l mete l an konfòmite avèk Labib, li dakò pou l batize. N ap prepare, n ap gentan ba w dat la pou Sendomeng. Amen. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Jezi beni w. Lapè Bondye avè w. Gras Bondye avè w. Alelouya. Bondye beni w. Mwen poze w kèk kesyon. Èske w kwè Jezi te mouri nan plas ou? Ou kwè apre 3 jou, Bondye resisite l anba lanmò? E ou kwè l ap viv kounye a? Ou kwè l gen pou l tounen vin chèche w? Ou kwè ou ka viv san peche? Ay, o non de Jezi! Alelouya! Amen. Alelouya. Akonpaye li. Ale eksperimante la puissance de l'évangile. La puissance du nom de Jésus. Oh Jésus. Bondye, Bondye, beni. Amen. Ou kwè Jezi te mouri pou ou? Ou kwè se akoz peche w ke Jezi mouri? Ou kwè kounye a l ap viv avèk papa li? E ou kwè li gen pou l tounen vin chèche w? Ou kwè Jezi ka chanje lavi w nèt ale? Ou kwè si Jezi ap mennen lavi w ka viv san peche? Sur ce, èske ou kwè nan Sentespri a? Li te vini lè Jezi batize. La Bible di pandan l ap soti kite dlo a, syèl yo ouvè, Lespri desann sou li sou fòm yon kolonb. Jou Pannkot la, li te vini pou tout kwayan yo, ikonpri mwen menm, ikonpri ou menm. Ou kwè w ka resevwa li? Si se nou batize o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Viv la puissance. Amen. Sovè san ou ki te koule pa janm Pwisan oh tout kè Mwen wè kè w kontan. Yon inosan mouri nan plas koupab. Jezi mouri nan plas ou. Ou kwè sa? Men ou kwè osi apre 3 jou Bondye te leve l anba lanmò e l ap viv kounye a? Ou kwè Jezi gen pou tounen vin chèche w? Ou kwè ke ou ka viv san peche si Bondye ap mennen lavi w? Ou kwè nan Sentespri a? Sur ce, nou batize w o non di Pè, o non di Fis e di Sentespri. Amen. Yakaba shita ole. Nou pa kwè nan batèm sa yo gen parenn gen marenn nou pa kwè nou we don't trust it nou pa kwè gen batèm batèm sa yo marenn parenn nou pa kwè nou pa kwè nou pa kwè lè Jezi te batize li pat gen marenn li pat gen parenn disip Jezi yo pat gen marenn a parenn sa pa la relijyon pot bann grenn tenten Jezi beni w. Ou renmen Jezi anpil? Ou kwè l te mouri pou ou? Apre 3 jou, Bondye leve l anba lanmò, ou kwè sa? Ou kwè l ap viv kounye a? E ou kwè l gen pou l tounen vin? Amèn, amèn, amèn. Ou kwè Jezi gen pou tounen vin chèche w? Amèn, amèn. Ou kwè ou ka viv san peche? Ou kwè nan Sentespri a? O non di Pè, di Fis e di Sentespri, nou batize w sou lafwa ou. Alelouya. Amèn, amèn. Alelouya. Allez expérimenter les merveilles de Dieu. Et que jusque dans la gloire kontinye di alelouya. Ou ranpli nèt ale. Dyab la pèdi sa l pèdi nèt. Alelouya. Pa gen ankò paske se mon dènye. Mesye yo chante. Ale jisko jou, byenneme, ke jou twonpèt la va sone pou legliz la kite latè. Zanmi entènèt, nou prale pou priye ansanm avèk ou. Sa fè tris lè nou gade jan yo fè bagay yo e jan Labib di l, yo fè yon ti pati, yo pran yon kouvèti ki sanble avèk Labib, men ki pa Labib vrèman. E lefè ke lè w fè sa k sanble avèk Labib, li pa Labib. E ou p ap jwenn pwovizyon Labib bay. Ou menm ki te batize, nou pa pral kondane w pou n di w fò w rebatize. Se Sentespri a, se petit bien ki poko vini sou lavi w. Si w rete konekte avèk chanèl sa a, yon jou nan yon sèvis pandan n ap lonje men, ou ka resevwa l. Ou te batize ak yon kè sensè. M ap pale avèk moun ki batize, lè l batize, li pa t gen yon peche li t ap kouve. Gen moun yo ki te twonpe. Ou wè gen plis ki te sa k t ap pral batize. Men lè pastè Claudel chita avèk yo, lavi yo pa konfòm. Genyen ki nan plasaj, nou pa ka batize yo konsa. E nou esplike yo l byen avèk kè kontan, yo dakò ke yo gen pou yo batize dans le temps à venir, men pa pou lenstan. E pastè pral planifye maryaj avèk yo. Le ki dat y ap marye la? 23 janvye. Le 23 janvye, nou gen yon ekip k ap marye. E pou nou batize yo, tousuit aprè, tousuit aprè. N ap gen yon ekip ankò k ap batize imedyatman apre maryaj. Lè ou sensè, Bondye vin jwenn ou. E afè dyab ap bat, dyab ap kraze a, bagay sa pa posib. Maladi sa yo te ka geri. E lè, se pa gerizon pou maladi a sèlman nou bezwen. Lè ou dakò sa Bondye di, ou kòmanse yon vi espirityèl selon Labib, sa ap fè tou lè pwovizyon an ou jwenn li. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè gras. Ke Bondye kenbe w ale nèt ale. Priye pou nou rete nan liy Bondye. Mwen konnen anpil nan nou fè ministè sa konfyans. Mwen pwomèt ou sa e Bondye te di nou sa, nou pap chite. Li pral avè nou jiskobou. Nan dènye reyinyon n te gen avèk Evanjelis Telor, nou pat ka konprann sa lè l tap pale avè nou lakay li. Li te di yo te di map chite m pa chite. Bondye ka kenbe w. Li ka kenbe m. E Bondye pwomèt nou osi ke nou pap chite. Lap kenbe nou ale avèk nou jiskobou. Ann ale nou pral priye avèk ou laba. Ke Bondye beni w. Se yon bèl tan pou Okay, si w gen fanmi w Okay, voye li nan EDVA. Si w gen moun ou santi, ey, youn nan bagay ou bezwen konnen. Ou te janm konnen gen youn ki te avèk Kris la? Se li kounye a k ap mache di moun vin pran Jezi. Lè yo gade lavi misye chanje. Kris la nan Matisan wi. Youn nan chèf gang yo Matisan. E yè swa lè sèvitè sa k ap filme la ap vini, yo kontre ak Kris la wi. Ak gwo zam li nan men l. Youn ki te nan ekip misye a, se li wi la tout yè swa k ap pral dèyè moun vin pran Jezi. S on lòt bagay, s on lòt tan. Ann eksperimante sa. Sa se la puissance du nom de Jésus. Sa se la puissance de l'évangile. Yon lòt lè, yon lòt randevou pou pou randevou parèy. Kot mayo m te bay koulè a? Pran mayo sou dòmi sa mwen m ka siye pye m. Ke m ka siye pye m. M pa kite non. Vin try pye pantalon m nan. M pa kite non menn. Try pye pantalon m, m ap siye pye mwen pito pou m ka mete l sa. Pa pran m non mesye. Kite l la. Ba bèl fanm ba mete m nan video nan. Valiz la ka pou m kal mouye sa yo. Amen. Amen. Nou batize jodi a, amen. Amen. Alelouya. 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 Mwen gen yon pitit mwen nan lafwa, lè m fin batize l nan Florid. Lè misye sot nan dlo a, li di, dyab ou kite m batize vre, w antrave. E m ap di dyab la al mele nan yon kay. Amen. Sou nou tout la, okenn dyab pa gen dwa sou nou. Amen. Ou konplete tout sa yon moun dwe resevwa, dwe konplete pou l sove. Amen. Ou sove 100%. Amen. Pa kite pèsonn di w lè w mouri w ap sove. Ou sove. E paske w sove kounye a ou pral demontre sa nan aksyon w yo kounye a. Amen. Paske w sove, ou se yon lòt moun, ou batize, kounye a moun pral wè yon lòt bagay. Amen. Dyab la pèdi batay devan w. Amen. Nan dòmi kòm nan je klè. Amen. E maladi ou te genyen ki t ap fòme anndan w, ou sot nan dlo a san yo. Amen. Amen. Jezi la nan mitan nou. Nou wè jan Jezi la, pa vre? Amen. Benediksyon pou moun ki batize jodi a, ki resevwa pwisans lan. Amen. Gen moun k ap tann plis ankò. Gen moun wè, gen moun ki batize ki soti pale lang. Gen moun ou pral wè, li pral manifeste plis nan lavi w, pwisans Sentespri a. Ou te swaf sa? Amen. Ou te grangou sa? Amen. Lè m fin batize, m pa menm panse ak yon Sentespri paske yo pa t pale m de bagay konsa. E disip Jan Batis m te ye, kounye a e disip Kris m ye kounye a. Nan Actes des Apôtres chapitre 19, lè Pòl kwaze avèk disip Jan Batis yo, di, Mesye, èske n te resevwa Sentespri a? Mesye yo di yo pa t menm pale nou de yon afè Sentespri konsa. Pòl di, A non, men ki batèm nou resevwa a? Bib la di Pòl lonje men, mesye yo resevwa Sentespri a. Yo pwofetize, lavi yo te nan lòt nivo. E mwen di Bondye mèsi pou nou. Ke Bondye fè wout avèk nou. An nou priye. Zanmi entènèt, nou pral lonje men, nou pral priye pou ou. Ou menm ki nan detrès, m ap di w byen nan dènye jou sa a nou ye sou latè, se chache fè volonte Bondye. Dèyè fè sa Bondye di. Si w wè nan batèm ou te gen bagay ki pa t mache, konfese l. E gen yon sèvant ki t ap swiv nou yè ki te di l bezwen, li te rele nou aletranje, li te di l bezwen, li gen pou m delivre l anba peche. E m ap di sèvant sa si l ap swiv mwen la kounye a, nan non Jezikri, kèlkeswa peche ou te gen yo padone. Ou peche w yo padone. Tout moun la ki te fè yon bagay, konsyans ou te twouble w dans le passé, zanmi entèn, ayakamba, kote ke se li Kèlkeswa sa w te fè dans le passé. Amen. Otè a chante di kèlkeswa le péché. Le sang de Christ l'efface. Kèlkeswa sa w te fè a, kounye a nan non Jezi m deklare w padone, w pirifye. Depi w regrèt sa w te fè, w pran konsyans ou te mal aji. Kounye a menm, ou mande Bondye padon, ou mande Bondye padon, nan non Jezi l ap padone w. Se fini o non de Jezi. E m mande ke tout moun k ap swiv nou la a, ki fè priyè de konfesyon sa a, ke Sentespri a rive sou lavi w tou o non de Jezi. Ou te batize, se sa ou te manke. Ke kounye a Sentespri a vini sou lavi w. La guérison, la délivrance. Que la paix de Jésus sou lavi w. Que la paix de Jésus rive sou lavi w. Que la paix de Jésus rive sou lavi w. Mwen deklare tout moun la k ap swiv nou oubyen ki la, dyab la te konn twouble, mwen kòmande tout demon soti nan lavi nou. E pa moun ki batize, moun ki batize pa gen demon ankò. Ou ka wè misye la ap ranpli, l ap kriye, de dlo nan je. Se li k konn sa li viv, se li ki konnen sa l eksperimante. Men ou menm k ap swiv mwen, menm si w la ou potko batize, ou te gen dyab ki t ap anmède w, o non de Jezi, m kòmande tout ale o non de Jezi. Amèn. Mwen kòmande yo tout soti kite o non de Jezi. Amèn. Yo pa gen pouvwa sou w ankò o non de Jezi. Amèn. Dyab ki te kenbe w nan peche, nan maladi, nan lamizè, nan povrete, yo soti kite o non de Jezi. Amèn. Dyab ki te reklame w soti kite o non de Jezi. Amèn. E ke pwisans non Jezi delivre w kounye a. Amèn. Ki lè m di? Kounye a. Kounye a. Kounye a. Kounye a mwen di. Kounye a. Kèlkeswa sa k nan lavi w k pa dwat la, kèlkeswa demon, kèlkeswa dyab yo te ekspedye dèyè w, zonbi yo te voye dèyè w, depi w la kounye a, ou resevwa delivrans o non de Jezi. Amèn. E mwen kòmande tout sa ki pa de nati de Dye, ki pa sot lakay Bondye, ki pa sot nan Jezi. Wè, ki tonbe demon. Priye m ap priye, mezanmi. O non de Jezi, mwen kòmande, se pou yo soti kite kò w. Mwen kòmande, se pou yo soti kite kò w. Se pou yo soti kite kò w. O non de Jezi. Libète pou li o non de Jezi. Libète pou o non de Jezi. Jezi delivre w. Jezi delivre w. Kòman w rele? Hein? Hein? Rosandi. Alelouya. Frape men w. Ok, li se moun ki potko ka batize, ki pral marye. Epi kounye la, aya. Eh, aklame Jezi. Men sa, men sa. Mete mouchwa pou pase nan figi l. Ok. Ah, Jezi fè w kado. Li delivre l pou ou malgre l poko marye. Ou ka konprann ke tout lè ou te avè l la, l te gen demon? Ou pa t konnen sa? Enhen. Enben ok. Fwa sa a Jezi delivre l. Amen. Men pisans. Amen. Alelouya. Se tout bon Jezi te mouri. E se pou bagay sa yo Jezi mouri pou l ka delivre nou. Jezi beni w. Leve men dwat ou. Di mèsi Bondye. Fèmen je w. Pou Jezi ou ban mwen. Pou delivrans mwen. Mèsi paske kounye a. Tout fatra li yo. L ale. Kote yo soti, kèlkeswa lejyon an. O non de Jezi Kris de Nazarèt, m kòmande w soti. Nan non Jezi. Ou wè zanmi, nan non Jezi. Sa pa yon doktrin li ye. Se sa Jezi te di, en mon nom, Mak 16, ils chasseront les démons. Nan non Jezi, m kòmande tout demon ki te nan kò sa ale. Youn pa dwe rete. Yo tout, kèlkeswa kantite a, ale. Kite kò sa. Kite nanm ni, kite lespri l. Ale ak tout sa w te pote nan lavi l. O non de Jezi Kris de Nazarèt. Delivrans pou li. Gerizon pou li. Deblokaj pou li. O non de Jezi. Ale ak tout sa w te pote. Ale, ale, ale. Ale! Ale kounye a. Ale kite kò sa. O non de Jezi. Ale kanmenm. Ale. Ale. Kite l, pa manyen l, pa manyen l. Wè lòt k ap tonbe atè. Menm ka, menm ka. Ok. Sa se moun yo ki pa batize akoz yo gen pou marye. Men pandan Jezi la, l ap tou delivre yo. Ah. Bondye nan vil la. Beni nou. Kòman ou rele? Leve men w anlè. Mwen kwè Jezi te mouri. Repete apre m. Repete apre m. Mwen kwè Jezi te mouri. Apre 3 jou, Bondye leve l anba lanmò. Pastè Claudel, pran kontwòl li pou nou. Oh my God. Sa se Danbala sou li. Mwen espri koulèv. Mwen espri koulèv. Apre 3 jou, Bondye leve l anba lanmò. Au nom de Jésus. Feblès. Feblès pou au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nou kòmande tout démon ki nan kò sa kounye a. Ke okenn démon pa gen dwa moute l ankò nan pa l. Jamè! Si l fè yon bagay, se regle l avè l, men pa kite dyab posede l ankò. De Jezi. E mèsi paske w geri l, ou delivre l de tout sa dyab la te pote o non de Jezi. Jezi beni w. Jezi beni w. Sèvi Bondye ok. O non de Jezi. O non de Jezi. Bondye beni w. E m reklame libète. Libète delivrans. Jezi mouri pou sove w. E m deklare m reklame libète. Ou pap ka touye l. Ou pap ka touye l. Jamè. Jezi vivan. Jezi vivan. Jezi vivan. Ou manti. Ou manti. O non de Jezi. Ou manti. Ou manti. Ou manti. Ale kite kò sa. O non de Jezi. Kèlkeswa kantite a. Kèlkeswa nati yo. Kèlkeswa misyon yo. Ale kite l. O non de Jezi. Ak tout sa w te pote. Kèlkeswa dyab la. Èzili kriminèl. Èzili sèl kout kouto. Lejyon. Nan non Jezi yo tout ale. Nou manti o non de Jezi. Pa tounen nan kò sa ak tout sa nou te pote. O non de Jezi. Amen. Amen. Delivrans pou nou. Delivrans pou nou. O non de Jezi. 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 Jezi beni w. Jezi beni w. Jezi beni w. Jezi beni w. Oh Bondye! Bondye beni w. Kòman w rele? Doriska. Doriska? Aklame Jezi pou li. Doriska. Jezi delivre w. Ou konn sa w te gen la? Demon k sot lage w atè. Dyab la di l ap touye l, l pap kapab. Lonje men w sou li, di w man, e, si w gen Jezi, si w pa gen Jezi. Di w, moun ki gen Jezi, moun ki sot batize yo, moun ki gen Jezi, di w manti dyab. Ou manti dyab! Di apotebèl ak tout kwayan yo di w manti. Apotebèl ak tout kwayan yo di w manti. Kote w jwenn otorite sa k fè w di dyab la manti an? Jezi. O non de Jezi! O non de Jezi! Bondye beni w. Bondye beni w. Repete apre m. Mèsi Bondye pou delivrans mwen. Nan non Jezi Kri de Nazarèt. Depi kounye a, mwen konfese. Mwen kwè Jezi mouri. Li te mouri pou peche m yo, pou l delivre mwen anba dyab la ak tout malpwòpte l yo. E kounye a, Jezi ap viv adwat Papa li. E l ap renye nan tout tan. Seyè, si w gen yon bagay avè l, regle l avè l, men pa janm kite dyab posede l ankò. Mwen konnen l poko batize, men sa gade ou menm avè l la. Lè dyab la vin, vin pou touye. E nou di w mèsi pou Jezi paske w ap mennen lavi li. O non de Jezi. Ankò frape men nou pou Jezi. Hey. Ok, zanmi entènèt, menm Jezi k ap delivre moun anba demon an, se li k ap geri w. Ou wè li? Nou pa fè anyen. Nou sèlman leve men nou, n ap pale nan non Jezi. E, nan tan sa a, nou beni paske nou wè bagay sa yo. Se te kout frèt pa Kongo te konn bay, voye dlo, fè yon bann maskarad. E avèk fasilite Jezi. E pa gen dyab ki ka reziste devan non Jezi. Se nou ki pou konfòme nou avèk sa Labib di. Depi nou dakò avèk sa Labib di, n ap wè pisans Bondye nan lavi nou. Seyè, mwen di w mèsi pou li. Mwen beni non w pou li. E mwen mande w Pè Sen, tout moun k ap swiv nou sou entènèt tout gen demon kounye a, ke demon pa yo a ale tou. Ke maladi geri o non de Jezi. Tout maladi dyab te bay mwen kòmande tout geri o non de Jezi. Maladi natirèl geri o non de Jezi. Pwoblèm, blokaj, sa k te bloke nan dosye, nan fwaye, nan vi, nan fanmi, nan vwayaj, sa peche t ap domine, delivrans o non de Jezi. Sa dyab te reklame, delivrans o non de Jezi. Sa dyab te kenbe an otaj, delivrans o non de Jezi. Depi kounye a, se Jezi k ap mennen lavi nou. E se sa l vle k ap fèt nan lavi nou. O non de Jezi, Seyè mèsi pou tan sa a nou t ap pase. Mèsi nou prale. Mèsi paske pwisans ou te la avèk nou. Laglwa ou kouvri nou. Oh Jezi, se pou premye fwa m ap viv bagay sa yo. Mwen konn wè sa w fè deja, men chak kote n ale w fè yon lòt bagay ki se premye fwa. E la pwochèn fwa, n ap wè premye fwa toujou. Menm jan w sot fè l laba, nan Okap. Seyè, n ap mande w beni zanmi yo ki te konekte. Ede yo pataje pou di, men yon nonm Bondye ap itilize nan tan an pou delivre pitit li yo. Pou di Jezi toujou kapab. Otè a chante, l di, Jésus-Christ est toujours le même. Il sauve encore parfaitement. Amadiketo soloboshea. Jésus sauve encore parfaitement. Son nom est encore puissant comme au temps des apôtres. Il délivre encore. Seigneur, que ta gloire soit sur ton peuple au nom de Jésus. Mèsi pou chak moun ki te akonpaye nou. Mèsi pou Pastè Claudel, madanm ni kouvri yo, k ap fè travay sa yo. E mwen di menm pwisans Bondye ki nan mwen an, li nan yo. Dyab la pa ka manje m, li pa ka manje yo. Li pa ka kraze avyon avè m, li pa ka kraze yo. O non de Jezi, Seyè, de kameramann nou yo, sèvitè nou yo rive la, vini pou filme. Yo jwenn ak Kris la menm, ak zam nan ak Kris la menm. Men, sa k avèk yo a pi fò. Yo travèse. Lyon an pa ka manje yo. Seyè, mèsi anpil. M ap mande w akonpanye yo jiska larive. E beni chak moun ki te la k wè bagay sa a. Pou y al repann nan vil la, di men Bondye, nan yon ministè k ap aji nan vil la. Nou pa vin nan Okay, vin mete nimewo, vin ogmante kantite legliz, men n vin sove moun. Nou vini pou non e la pwisans de Jezi restore nan vil la. Se pou pwisans Jezi alèv nan vil la. E nou di w mèsi dèske l fèt deja o non de Jezi. Pastè Claudel, dans les derniers mots. Bondye beni w. Li beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Nou beni non Bondye pou chak moun ki te fè deplasman pou te vini nan batèm nan, sila ki batize e lòt manm legliz la, ke Bondye beni w, zanmi entènot, kèlkeswa kote w ye tou. Nou salye w menm ki t ap asiste e batèm sa avèk nou nan legliz de Dieu des vrais adorateurs des Cayes. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, ou menm ki ta renmen vizite legliz la. Nou nan Chapantye, nan zòn Tele Karamèl, zòn 500 zan. Ou kapab vin asiste sèvis avèk nou a la glwa de Dye. Bondye p ap manke pa beni w, Bondye p ap manke pa kouvri w. Ke Bondye beni chak moun, ke Bondye beni nou. Pa bliye chak manm legliz la n ap tann nou apremidi a 5 è nan etid. Vini bonè, mache bonè 5 è PM. N ap tann nou nan etid biblik pou nou kontinye e manje lapawòl ansanm, pale de lapawòl, pale de Bondye ansanm. Amèn. Beni swa Letènèl. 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 Zanmi entènot, ou menm ki t ap swiv nou, degaje w ban nou yon like, abòne ak chanèl la tou. Ou menm ki poko fè sa, fè sa kounye a. E pataje sèvis sa, pataje link la avèk yon lòt zanmi pou yo wè sa k pase nan Okay, sa Bondye fè la, se bagay ekstraòdinè, anpil moun resevwa batèm di Sentespri pandan y ap batize, sa k tou pale an lang e anpil lòt moun delivre anba demon. An nou frape men nou ankò pou Bondye sa ki aji. Alelouya. Ke Bondye beni w, pataje sèvis sa yo, monte sou chanèl la, gade tout sèvis nou yo, tout sa Bondye sot fè Okap avèk òm de Dye a, pataje link yo, ke Bondye beni w, ban nou yon like, pa ale san w pa ban nou yon like, e konsa abòne avèk nou. Envite yon lòt zanmi w tou pou w fè sa a la glwa de Dye sou chanèl sa. Sipòte nou fason ke w kapab, kèlkeswa peyi ou ye a, w ap gade, w ap wè nimewo telefòn nou yo, ou kapab ekri nou sou yo, w ap jwenn yon moun kapab asiste w, k ap di w kijan pou w kapab voye transfè ou fè don. Ke Bondye beni w, menm ki Etazini gen Cash App, gen Zelle, tout enfòmasyon nan live la. Ke Bondye kouvri w, ke Bondye gade w, ke Bondye rete avè w. Kriye beni swa Letènèl! Beni swa Letènèl! Ke Bondye beni w. Nou kase randevou pou yon pwochèn edisyon ankò, yon pwochèn fwa. N ava gen yon sèvis konsa ankò e n ap kontan pou asiste nou. Que le Seigneur vous bénisse. Amen.